What's up? Jodi a nou pral pale de 5 rezon ki fè ke ou sipoze genyen Yves Saint Laurent Y Le Parfum nan koleksyon ou. Ann al gade sa yo ye. Si w ap gade videyo sa, sa gentan di mwen ke w son moun ki enterese nan koze parfum. Deja, mèsi dèske w ap gade videyo nou. So, si w pako abòne avèk chanèl lan, m ap envite w fè sa konnya. E m ap tou envite w tou pou w rejwenn nou sou Facebook. Nou genyen yon kominote ki rele Santi Bon Fragrance Community. So, se la ke nou hang out avèk moun ki renmen koze parfum. E m ta renmen w rejwenn gwoup sa pou vin interact ansanm avèk nou. So, m ap kite link lan anba videyo sa. Klike sou li, rejwenn nou kounya la menm. Ann al pale de Yves Saint Laurent Le Parfum. Yves Saint Laurent se yonn nan designer brand ki pi popilè nan kesyon fè parfum. Youn nan parfum ki pi popilè ke yo te fè se La Nuit de l'Homme ki te soti an 2009, ki gen yon pakèt flanker ke yo mete deyò aprè li, but m ap pale nou de orijinal lan. Si w son moun ki nan parfum lontan, w ap konn parfum sa. Se yon masterclass, anpil moun renmen parfum sa. So, ann nou ouvri bwat lan pou nou gade sa ki andedan li. Alright, so, li vini nan boutèy nwa sa ki ekri Yves Saint Laurent sou li. Epi Y lan ki tankou vlope nan kò boutèy lan. Epi nan kap lan li gen YSL logo an. So, ban m ban nou yon breakdown de note ke yo fè parfum sa. By the way, parfum sa soti an 2021. Yo kategorize li as a sweet and fresh fragrance. Note ke yo itilize pou yo fè parfum sa se grapefruit, apple, ginger, sage, lavender, cedar woods, frankincense, tobacco bean, tonka bean, and then patchouli. Premye rezon ke m panse yon moun ou ta sipoze gen parfum sa nan koleksyon w, se versatilite l. Let's say ou pa yon moun ki renmen gen plizyè parfum, se ke se yon moun ou bezwen yon sèl parfum epi ou fini. So, m panse ke sa se yon parfum ke ou ka itilize as a, like, your main fragrance. Ke ou pral travay, ke ou pral legliz, w ap soti, ou pral nan date, et cetera. M panse ke parfum sa vèsatil ase pou l sèvi w pou tout okazyon sa yo. Epi tou, li se yon parfum ke ou ka mete nan nenpòt sezon. Ou ka mete li whatever, ke l te fè cho, ke l te fè frèt, et cetera. So, that's one of the reason ke m panse ke yon moun ou ta sipoze genyen parfum sa nan koleksyon. Dezyèm rezon ki fè ke m panse ou ta sipoze genyen parfum sa nan koleksyon, se si ou se yon moun ki renmen Bleu de Chanel ou. Se ke ou pa negosye ti Bleu de Chanel ou, so sa se parfum ke m panse anpil, anpil, anpil moun renmen. So, m panse ke sant Bleu de Chanel kòmanse a little bit overrated. So, yon bon altènativ pou Bleu de Chanel, ki se yon parfum ki vèsatil tou. So, ou ka mete li pou ale nan nenpòt okazyon. Okontrè, m panse ke se yon parfum ki trè, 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 trè klasik. So, si w bezwen yon parfum ki pou ranplase Bleu de Chanel nan koleksyon ou, m panse ke Yves Saint Laurent Y Le Parfum ka fè travay sa trè byen. Rezon, jan m te di l nan rezon nimewo 1 an, vèsatilite parfum sa unmatched. Se yon parfum ki trè, trè vèsatil, menm jan avèk Chanel. Ka mete l pou al nenpòt kote. Twazyèm rezon ke m panse yon moun ou ta sipoze gen parfum sa nan koleksyon ou, se siyaj avèk lonjevite. Siyaj, pa gen manti nan sa, depi w rantre yon kote, moun ap notice ke ou gen yon parfum ki vrèman bon sou ou. Sou kesyon pèfòmans, mwen menm sou kò m li fè prè a 7 a 8 è de tan. Se ke, se yon parfum lè m mete l pou m al travay, mwen fè 8 è de tan travay. Depi lè m kite lakay mwen jiskaske m tounen, sant lan sou mwen toujou. Even though ke mwen pa mete l sou rad lan, even ke sou po mwen, sant lan toujou rete. So, pèfòmans parfum sa unmatched. So, si se pou kesyon pèfòmans, pa gen manti nan sa, m ap konseye w achte l. Katriyèm rezon ki fè ke ou sipoze gen pafen sa nan koleksyon w, se si w se yon moun ki gentan genyen yonn nan premye Y ki te soti yo. Li kapab eau de toilette, eau de parfum. Si w gen yonn nan pafen sa yo, le parfum an ap yon bon adisyon nan koleksyon w. Poukisa? Se yon pafen ki trè mature. Yo fè de chanjman nan notes yo. Gen de notes ki te nan heart, yo mete yo nan top notes, epi yo ajoute de notes nan pafen sa ki fè l vin strong. Epi the sweetness and the freshness of this fragrance is unmatched. Si w se yon moun ki renmen DNA sa, so, epi ou bezwen yon sant ki plis mature, ki plis dark, etc. So, Y le parfum, se li menm pou mete nan koleksyon w. Senkyèm rezon ki fè m panse ke yon moun ta sipoze genyen pafen sa nan koleksyon w, se si w se yon moun ki prèske menm jan ansanm avèk mwen, ki just achte pafen pou kolekte. So, m panse ke se yon great scent. M pa kwè w ap genyen plizyè lòt brand nan koleksyon w ki ap prèske, ki ap genyen menm DNA ansanm avèk pafen sa. So, m panse ke yo fè yon bon travay nan release sa. So, si w se yon moun ki just ap kolekte pafen, ki just ap achte pafen, just pou achte, and then pou grandi koleksyon ou. So, m panse ke se yon bon chwa. Paske, 1, w ap genyen vèsatilite. 2, w ap genyen lonjevite. Siyaj lan, pa gen manti nan sa. Epi, si w bezwen yon sant de tous les jours, pa gen manti nan sa. So, se yon pafen ke w ka mete pou al, jan m di nou an, pou al nenpòt kote. Epi, it's just a great scent, man. Si w vle santi bon, ou vle mache nan lari an, epi pou w ap turn heads, etc. So, that's it. Sa yo se 5 rezon ki fè ke m panse ke w ta sipoze genyen pafen sa. Vin nan comment yo, di m ki eksperyans ke ou fè ansanm avèk li. Epi si ou pa ko genyen li tou, ou ka ale sample li out, try li avan ke w achte l, epi vin nan comment yo, vin nou pale, vin di m sa w panse de li. N ap wè nan yon lòt videyo. Peace.